Mwen tande, mwen konprann, e gras a kapasite mwen genyen pou m jere sa, rete la, mwen pral eksplike w, pran san w gade videyo a. Se li bon chwa chwa chwa. Ase pa ka post video kote moun sa a wi. Souvni. Oh! E pa fete n ap fete la? Yo pa vin a yon grenn fi. Men tout moun sa debake la yo pa vin a yon fi? Bonjour famille Youloud, 4 kwen peyi Dayiti sitou moun Benè mwen espere nou anfòm. Estomak mwen pa ka kenbe zen ki twò Pandan map esplike Besti lòt semèn fòm al nan gym nan paske m bezwen retire un peu grès. Eske nou konnen Besti pete zen avèm li fèm konnen se pa mwen ki te penyen chevem pou kòm vrèman se kòb lan m tal bay yon lòt kote m pat fèl fè kòb la men an reyalite se mwen ki te penyen chevem paske m te vle fè eksperyans penyen chevem pou kòm. Men tout pale map pale avèk Besti de sport lan, m pral nan sport lan map envitel ann ale tou, Besti pa tcheke, li pa entèrese pale avèm de sport lan, epi an vwayan les yeux map gade Besti kap twazem anba chal, epi m ri m fè kòmsi m pa konprann. Tan sa, m jwenn tan pou m aprann nan jès Besti yo, li egri pou yon manje m pral fè m poko gen pwovizyon, m poko achte pwovizyon, pandan Besti li menm l ak asyèt manje l nan men l, l ap manje. Nou ka toujou gen Besti. Gen Besti enpòtan, men se pa tout Besti k renmen wòb oubyen chita sou ou. Ne le dis pas Besti. Kite m di l li la, m pa renmen tripotay. Besti, ou toujou la, se Besti dèfwa ki makiye m, se Besti ki abiye m, se Besti ki ap pozisyone yon seri de bagay. Èske m te ka konprann Besti gen pwoblèm avè m? Ayiti pap delivre. Èske peyi a pap delivre? Non, mwen pa konprann. Besti se konsa, menm si m ap fè travay mwen byen serye, Besti toujou ap plede ri, plede ri. Men nou konnen, m pa ka anpeche l, fò n jwi lavi nou, fò n enjoy nou, fò n griyen dan nou, fò n fè ti blag nou, paske se sa. Nou pa ka kite strès pote nou ale. Mwen ri, e sa fè m mal, paske m pa ta janm panse Besti ta vle kraze amitye mwen menm ansanm avè l, aprè tout tan nou gen zanmi. Paske Besti te toujou nan tout afè m, tout afè m, tout afè m. Sa fè m mal jodi an se li menm ki ouvè zye m. Wi, nou te jwenn sa deja. Malè a lòm ki fè lòm konfyans. Mioloud, Mioloud officiel. YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Tout zen. Yes, yes. Toujou, toujou, toujou. Kote w zen. Ou di w renmen zen pase m.